Pami vedèt nan mizik kontanporèn ayisyèn nan pa gen pi gwo non ke Dadou Pasquet. Dadou fèt le 19 out 1953. M kite Ayiti a laj de 12 an, m al New York avèk manman m, avèk frè m Tiko. E se de la etan, alò, 6 mwa avan ke m te kite Ayiti, m te kòmanse jwe gita. André Dadou Pasquet se yon vwa ki enfliyanse mizik popilè a depi l fèt. Fò m di w byen fanmi mwen se Pasquet epi m se Legros. M se neve Dòdòf Legros, Archibald Legros, Jean Legros, se yon ekip lòt ekip star ki te nan jenerasyon avan an. Li pase nan anpil òkès pou l te ka aprann vin mizisyen ke l ye a. Premye òkès mwen ke m te jwe nan New York, se te yon òkès yo te rele Tropical. Dezyèm òkès mwen, se te Richard Duroseau ki te konn jwe akòdeyon avèk Nemours Jean Baptiste. Epi twazyèm òkès mwen se Raoul Guillaume. Nan kòmansman ane 70 yo, li jwe nan Tabou Combo. Yon gwoup ki t ap fonse ak konpa a nan nivo entènasyonal. Depi m piti m leve nan mitan mizik. E men mizik se pa sa k fè ke m sòti yon mizisyen non poutan. M te gen dwa leve nan mitan mizisyen epi m pa janm fè yon mizik mwen menm. Men se yon bagay ki ap sòti anndan m. Se yon bagay ki natirèl. Donk fò m ta jwe mizik kanmenm. Li anrejistre 4 albòm avèk Tabou Combo, Canne à sucre, Respè, Huitième Sacrement, The Masters. Le 24 jen 1976, li kreye Magnum Band. La seule différence ki pèmèt Dadou kite anprent li nan istwa mizik ayisyèn nan. Fò m di w byen fanmi mwen se Pasquet epi m se Legros. Cheri lè m te kite kè m te tèlman blese m te vle fè w mechanste yon vwati k dezanbriye tan ape pase mwen pa ka bliye w. M rive New York, se la ke m fè tout etid mwen. Se la ke m kontinye pèsevere nan enstriman an. Vwa Dadou make jenès yon jenerasyon non sèlman ann Ayiti, men tou Matinik, Gwadloup, Lagiyàn e nan tout dyaspora a. Siksè Dadou kontinye avèk tou dènye albòm li, San Linyon, San Fòs, ke li pibliye an 2022.